Yo, Lejand. Yo. Kou nou te pran dènyèman an, men li te fè mal anpil wi, men. Yo, dam, sa tèlman fè mal, nèg. Lè m ap reflechi, sa fè menm dòmi m pa ka dòmi wi, nèg. Nèg yo blo m anpil wi, nèg. Yo blaze nou devan medam yo wi, men. Medam yo gentan fin pran nou pou bon dyaspora epi se lè sa m mal pase wi, men. Adje. Ah, pakèt pwoblèm. Epi tou nèg, nou p ap rete konsa non, men. E sa n ap fè menm? Bon, nou fre men. Bon, ti gason tankou nou, n ap pran lari, sa w panse? Ebyen, n ap pran lari a. Nou pa ta swete nou pran nan menm kou a non, men. Sa pa ka rive pyès, an nou pran lari. Ok. Yo. Kòman sa ye, man? Yo, yo, yo. Ou wè ti dam sa k ap vini la, man? Wi. Yo, manzè resan, wi, papa. Ya, m ap vini, papa. M pral rive sou li. Wow. Bonswa, cheri. Bonswa. E anfèt, m toujou wè w nan katye a, ou se yon bèl timoun. Konn ap pase la menm, konn sa w p ap di m. Bon, jodi a, m deside rele w. M pa konn si sa deranje w. Bokou. Kòman sa, cheri? Sa deranje m. Bon, ok. Paske m prese. Se kòman w rele? Flore. Waw, gon bèl non, cheri. Men gen nimewo w? Nimewo telefòn mwen? A wi. Pou sa w kanpe m la? A wi, cheri. Pou sa w kanpe m dirèkteman pou nimewo telefòn mwen? A wi, ou kapab ban mwen. Oh. Ak cheve blanch ou an, sa pou m maten m la wi, bokou. A cheri, sa w fè la? Vin ban m nimewo a non. Yo. Mwen fè m blan li. Ah. Fanm nan di li bèl. Ah, ou konnen. E stil la ki nèg ki te fè. Tèlman blaze la nèg. Ah, sa. Yo, objektif la jodi a, fò nou jwenn yon girl kanmenm men. E fò nou bon sou li. Ayè di bagay la p ap rete konsa men, sa k te rive l p ap rive ankò men. Sa w panse? N ap bon sou yonn kanmenm. Waw man! Gade yon bèl fanm men. Manzè pa mal non men. Kèt. Sa n ap fè, sa n ap fè? Ah, n ap rive sou li men. Ou konnen sa k pase. Nou te soti pou nou ka gon girl men, n ap rive sou li men. Non baz. Ou sonje premye kou nou te pran an baz? Ah, bliye sa, le passé c'est le passé men. Le passé c'est le passé. Kounya nou nan prezan men. Ah, wè, Annik, e pa manzè, di m se yon dyaspora. Ou deja wè sitiyasyon peyi a. Depi nan dyaspora a ap enterese men, sa w panse? Rive sou li menm. Ah ben ok men, m ap prale. Ah, dyaspora m ye, m gen nan dyaspora. M ap jere w. Bò sa m ye. Pa gen pwoblèm. Bèl ti cheri. Bèl madam, bonswa. Bonswa. Anfòm? Wi. Ou ka akòde m kèlke minit silvouplè? 3 minit. Ok dakò mèsi. So, yon bèl ti demwazèl tankou w, bon, ou pa ka ap mache nan zòn nan la a pye. So, ou vrèman bèl. M felisite w pou bote w. Ale vit, prese. An pasan, non pa m se Tòsen. E m gon plan pou ou. Ou wè mesye sa a ki kanpe anfas lan? Misye se yon dyaspora, li pa viv Ayiti. E li pa vini pou l rete. Jis, li bezwen yon girlfriend pou l fè l yon ti jan viv alèz, konprann? Sa vle di, mwen menm, li wè l ap pase nan zòn nan, li voye m pale ansanm avè w, mwen chwazi w pou li menm. Li pa konn si w enterese al pale ansanm avè l, e li gen anpil lajan. Dyaspora? Yeah. Fò w fè yon fason pou w kale tèt misye. Ebyen, ok, pa pwoblèm. N a pral konte. Patwon, e demwazèl la? Bonswa bèl madam. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye. Ah, so, depi lè m wè w t ap vini la a, ou te vrèman enpresyone m. Pou rezon sa a, m te oblije fè Tòsinèl pale avè w pou mwen, paske ou te vrèman bèl. Soti w t ap soti la? Wi, m t ap al fè shopping. E ki kote w prale la a? Ba lavil. Ah bon, e etan done ke li gentan fin di w tout bagay? Wi. So, pandan m vini an Ayiti, m te jis bezwen yon moun pou m te soti paske m pa t ap fè anpil tan isi a. M t ap fè anviwon yon semèn paske m pa renmen jan peyi a ap fonksyone a. So, m wè ou mache nan fason pa m, ou mache nan gou m. E èske ou t ap ka akonpaye m pou m te ka ale nan yon ba si sa p ap deranje w? Tande m non. Ou bezwen m pou w sòti oubyen pou w fè vye? An fèt pou m ka fè tout vi m cheri. So, m panse ke m p ap fè anpil tan an Ayiti. Depi w enterese, m panse ke nou ka tou soti. Pa gen pwoblèm. Byen ale cheri. E an pasan, machin sa w ap gade la, kay sa se kay pa m. Sa vle di tout sa w ap gade la se kay pa m. Depi w deside, ou ka toujou vin rete la avè m. Pa gen pwoblèm cheri. Tòsèn! Mwen m panse w pa ta rele m wi. Let's go. It's okay my patron. Oh oh, salut, kòman w ye? Sa vle di si m pa t vini la m pa t ap wè w? Sòti w ap sòti la? Wi, se sòti m ye la wi. Bon, m ap rele w, ou pa janm pran apèl mwen epi w ap di m si. Ou konnen m pa wè gen tan. Ah, ou pa gen tan. Sa vle di ou pa gen tan pou mwen tou? Se pa sa non. Bon ou menm depi m pa vin lakay ou, ou p ap vin lakay mwen. Bon, ki jan de zanmi sa ye menm? M ap rele w nan telefòn, ou pa janm pran apèl mwen. Kounye a w ap di m si w pa vin lakay. Se pa fòt mwen, se pa konn bèl konsa. Enben, si w wè sa, m ap pran swen kò m, ou konnen lè w di pran swen kò, pran swen kò. Se sa, e poutan wè m vin lakay w la, e news m vin ba ou wi. Ah, sa l ye la? Ah pitit, mwen kontan yon ti gason, yon ti tonton, li envite m soti jodi a. Sa vle di m te di m ap pase kote w la pou nou pale, epi lè m ap soti kote w la pou m ka al lakay li. Sèlman m di w fè respè w. Bon se yon jenn gason k ap bay kou deyò a la. Ou menm ki rele Chichi. Medam sa ap lonmen la. E vre, enben ban mwen non. Oh, medam yo n ap lonmen non. Kòman w ye la? Ah, m la pitit. Cheri, se pa non n ap lonmen mal non. Se jis zanmi m sa ki gon jenòm ki envite l sòti. Kòm ou konnen w te pran nan kou dènyèman e gon seri mesye deyò a k ap fè ravaj, m t ap jis montre l yon foto. Ou poko menm wè foto a se pa li menm. Anben montre m li non, n ap fè kè m cho. Fò w pridan. Non, se pa li. E vre, se pa li menm. Se pa li menm. Se pa li menm. M ta swete w byen pase, manman. Se pa li menm, se pa li menm. Ok. An nou prepare yon plan pou misye. Paske misye bay twòp pwoblèm nan lari a. Pa enkyete w cheri. Ou konnen sa mwen menm mwen ka jere. Nou mèt lage sa nan men m. M ladan l tou. Ok. Paske pwoblèm yon fanm se pou tout fanm li ye. Non, nou sipoze kraze sa k ap pase nan peyi a. Ebyen, an ale yon plan m t ap fè. Mesye, mèsi. Kiyès sa? E mesye menm wi. Nèg yo sot andeyò men nou toujou gen se de vye chans sou yo menm. Ou pa wè? Ben ou wè fanm nan k vin ak li la a. Kanmenm monchè. Fanm nan k vin ak li. Monchè bèl fanm sa m pa kwè mesye ki te ka menm. Mwen toujou di sa bèt depi wè yo bèl konsa yo pa konn moun. Ebyen antoulèka m swiv konn. M ap swiv, m ap swiv, m ap fè sa m ap fè, ou pa kò. Oh, se vre papi. Wi cheri, wi cheri. M santi m twò alèz. Epi tou menm jan wè lè m t ap soti avè w la, m te montre w machin mwen, kay mwen. M gen anpil kay, anpil machin. Sa vle di ou menm ou al fè chwa cheri. Mete w alèz, mete w cool. Al ak bòs li la, pandan pa sonje an Ayiti cheri. Wè, marye ak an pakèt, an pakèt antreprenè. Kwè mèt Fabio Canez, an pakèt gran piblik, de Camero. Wè ak moun sa yo m ye. Sa vle di ou mete w alèz cheri. Ou mèt ban m bil. Wi, m ta al rechèche yon moun konsa, m jwenn li, se pa pwoblèm. Ah cheri. E so, bebe menm jan m te di w sa, e se yon semèn m te vin fè an Ayiti, e vi sitiyasyon peyi a, m pa t ka rete, m te bezwen yon moun pou m te ka pati avè l. So, m panse ke m p ap fè anpil tan. E men cheri, si w deside marye avè m, m panse ke m ap ka ba w rezidans. Sa w panse? M kontan, paske m te alarechèch yon moun konsa, m te enterese. Epi tou cheri, se pa sèl bèy mennen m nan ba, plezi sa yo. M anvi fè pitit pou ou tou. Oh, pa yon pwoblèm cheri, okontrè cheri. Fè yon pitit aprè maryaj, epi aprè sa, n a voye bèy yo, paske m renmen w anpil. Ebyen sa n ap fè menm? W al mande yo sa ap pran? Mande yo menm la. Ebyen ok. Bonswa mesye dam. Bonswa. La non an poko bay nou li. Silvouplè kisa mesye dam ye? Yo renmen mistik. Yo renmen mistik. So, bon, so, so bon, nou pare. Dakò. Yo, yo, men sa m t ap di w la menm. Ou konn rive devan misye menm se so bòt ki nan men l, m pa konn sa k so bòt la menm. Yo, mwen m sezi. Bon menm la kokoba nèg la pa konnen epi li gentan so bòt, li pa pale anyway de tout fason tou. Ah, m sezi, m sezi l bay sa menm. Nèg sa oh wè depi yo gen yon ti zanmi w ki gen ti rad prete yo tout bagay yo tout bagay kò yo fanm diaspora. Epi fanm nan menm depi tande nèg la repete so bòt li pa bezwen konnen se yon so soulye l ap fout li tonbe atè vit de pye atcha yo fanm sa yo menm rayi yo. Ah cheri. Mwen panse sa konn pi gwo bagay toujou. Sa pa vann chè. Madanm, chè, mesye, bay sobòt la, nou pa vann sa isit la non. Yeah. So, just m di w parèy menm jan avè l menm. Kot sa w pa konprann nan? Ah, ok. Ey yo menm! Pale. So w mèt ban mwen byè tou. Just ban mwen byè, paske afè m fini. Pa fè menm bagay la ankò non, guy. Bon, cheri, kòman w ye? Anfòm. Jodi a m kontan wi, nou pral sou yon ti ba. Wi, anfèt, m wè w trè bèl wi. Mèsi. Waw. Bon, cheri, sa w gen w ap gade konsa? Oh. Pa di sa m wè a, se sa? Sa di w rekonèt jenòm sa? Tande cheri, sa moun sa yo gen ap gade m konsa? Ou konnen an Ayiti, zafè moun yo gade moun, petèt ke ou ka, yo ka wè yon dyaspora men, yon je ke yo pa t abitye wè, so, yo gentan ebranle, ou konnen kòman Ayisyen ye. Ah, sa pa bezwen enkyete w non bebe. Yo egri de nou. Ah, just relax bebe, relax. Sa yo. Relax bebe. Wi, m rekonèt ti gason sa. Ti nonm sa, se mache ba fanm tou wi. Wi, m konnen l men se yon zanmi m ki rele Chichi ki pran nan kou sa. Li te montre m foto l, non se pa anyen ou konnen. Piga, se ou k pran nan kou a epi ou fè pase pa yon lòt zanmi. Non, sa w ap di konsa cheri? Pase ti nèg sa danje anpil, se mache ba moun kou. Non, pa enkyete w. Ok, ann kite sijè sa, ann pale de nou menm. Ok. E kisa w ap pran la menm? M ap ban nou yon sista. Ou te ka pran yon lòt bagay ki pi chè wi cheri. Non, sa sifi. Sa sifi. So, etan done ke se sou t ap soti, m just anvi konnen èske w pa t mache avè m. Paske m anvi ba w lajan bebe. Wi, m te mache avè w. Ah, ok. Dòse! Patwon! So, pran bous la, mete lajan an. Mete lajan ameriken, retire tout galon lòt ladan. Mete lajan ameriken nan bous la. Epi ok patwon. Pa gen pwoblèm. Monchè o, nan machin nan kòb la? Wi. Ya monchè. Pa gen pwoblèm. Depi m wè w, m santi m yon lòt jan. Eskize m, eskize m. Etan done ke mwen Dawson soti, m pa janm rantre, m pa konn sa k pase, m pa konnen èske se lajan mwen wè twòp, li pa anvi ba w. Ou konn Ayisyen, li ka chèche fè yon kou, yon kou sou mwen, pran lajan, mwen menm mesye fè m oblije soti, mwen pa gade sa li genyen, li pote lajan pou li. Mwen fè mwen. Kote patwon toujou mesye? Nou bon anmweyy. Kote patwon? Patwon patwon hey nou bon. Sak pase sak pase? Li gen kòb li gen kòb li gen kòb li gen kòb. Wi wi oh mezanmi. Yo fòm nan diaspora m gen laba m gen sesi sela m gen tout bagay. Manzè gentan. Menm so bòt la pa gen. Yo, gade lajan, gade telefòn la. Nou bon. Ah, nou bon, nou bon. Ah, monchè, ann ale. M pa si nou pran lari a, men se wè kòman nou t ap mal pase. Nou t ap mal pase. Nou bwè, nou manje. Monchè, ann ale, tande, li ka vini, li ka vini. Ann ale. Madam eskize m wi, etan done ke mwen chita la lontan, m pa konn sa k ap fè non, ou konnen m fè yon lè fò di m sa w fè. Ah enben ok. Talè paske mesye a fè ti soti deyò. Ok madam. Bon, madam m vrèman dezole, madam. gon lè la m pa ka pran pasyans ankò non. Dyaspora, m ap tann misye soti deyò a. Dyaspora! Bwoy, m panse se ou k vin avè l. Kisa? Mwen franchman m panse se ou k vin ak li. Non, li menm ki vin la. Non, tout fason m te. Yon dyaspora li ye. Yon dyaspora li ye. Lè se konsa li pran tout sobòt, tout anyway sa li ekri. Bon madam, m pa nan sobòt, li fè yon lè la madam degaje w pou peye. Gad tout sa nou bwè. Si w pa ka peye yo, n ap oblije rele lapolis paske bagay yo pa piyay mache. Ou fin chita ou wè depi se bagay la epi kounye a l ap leve yo pou ale. Non, pa konsa non. Bagay yo pa fèt konsa madam. Degaje w. Degaje w. Kyèt cheri, m wè chak sa nan diskisyon la, talè nou pral gade sa, ok? M pa konprann, se nan ba nou ye la, poukisa tout diskisyon sa? Ah, se m pa bezwen di w anyen. Madam nan vini la menm, li ranmase depi se bagay ki nan ba kounye a ou l peye m tande l ap pale de dyaspora l te gen ansanm avè l dyaspora li. Bon mesye, tout sa pa t bezwen, pou konbyen kòb l achte? Ah, l achte pou nenpòt 1000 goud yo. Enben pa gen pwoblèm mesye, nou te ka nan sitiyasyon an tou, pa gen pwoblèm m ap peye nou. Mwen gen nimewo. Nimewo telefòn mwen? Ah wi. Pou sa w ka fè m la? Ah wi cheri. Pou sa w ka fè m dirèkteman, nimewo telefòn mwen. Ah wi, ou kapab ban mwen. Oh, ak cheve blanch ou an, m pa tèlman. Sa pa bezwen okenn diskisyon. Ou gen chans. Madam peye, ok? Wi mesye, mèsi anpil wi pou sa w fè. Dakò, pa gen pwoblèm cheri, ok? Non ti cheri, pa gen pwoblèm. Tout sa pa bezwen, ok? M fin peye pou ou, ou ka ale lakay kounya. Men telefòn ou menm. Salut chérie. Oh pitit, kòman w ye? Ah, m la e ou menm? M anfòm wi. Sa w ye tou pitit? Anyen menm, e ou menm? Pitit, chak jou m chita lakay, m pa fè anyen. Ou konnen m pa wè w. Men pitit, m gen zen pou ou. Wi. Ou pa sonje ti nèg lan yo te montre m foto an? Se ti dam ki rele Lili an. Ok, ti nèg yo di k ap mache blofe medam yo nan lari a. Ebyen se sa. Wi. Ebyen pandan m al nan bar lan ansanm avèk jenòm nan, lè m gade m wè yo anfas lan. Yo li chita ansanm avèk yon demwazèl. Ok. Men li rive nan bar lan ansanm avèk demwazèl la, li pa gen yon goud nan men l. Bon. Li kòmande depi se bagay ki nan bar lan, yo fin manje. Si w konn sa l fè ankò? Li pran valiz ti dam nan. M pa konn si se te lajan ti dam nan te gen ladan l. Li pran valiz lan epi l al avè l. Lè tout bagay sa yo fini, li di ti dam nan, genlè l di ti dam nan swa li pral deyò a, l al fè kèk bagay. Wi, toujou pitit banm toujou. Wi, li fin ale, lè pou konn e moun k ap sèvi moun yo. Yeah, pou l touche, li pa kapab. Woy. Ti dam nan pa gen goud nan men l. Ti dam nan menm li pa konnen si se avèk yon fo dyaspora li te pran. Li te pran, ok. Li tonbe kòmsi l ap fè zuzu nan ba la. Wi, li panse li te nan siwo. Kote sa pitit? Ah, ok. Tout deblozay pete nan ba lan. Ti dam nan pa gen goud nan men l. Wi, ben. E fo dyaspora menm sove. La, li pran bous la, l ale, li p ap tounen ankò non. Kounye a se ti tonton m ansanm avè l la ki leve, m pa konn si se li rekonèt ti dam nan, epi li leve l al peye pou li. Men sa k sove l. Enben, w pa pa bouke ye. Men lè sa. Podyab. O Jezi. Pitit, bon m byen kontan se pa li menm ou t al nan ba ansanm avè l. Men, on nèg ka bay kou nan lari anpil wi. M ta swete nou chèche yon plan pou nou pran misye. A men se sa wi. Fò nou jwenn yon bon plan pou nou prepare pou misye lè nou jwenn ak li, pou nou mete misye KO pitit. A, m konnen, m konn sa tou. Nou ka fè tout bagay sa yo. Men pitit, an nou fon ti mache pou nou pran van nou. Nou pa ka rete chita sèlman non. Ebyen ann ale non. Ale pitit. Dakò. Baby, e se nan bezwen m pral la. Just m pral achte yon machin pou ae mwen se konsa m fonksyone. E m ap fonksyone avè w pou m pa vle w api. M pa api a m pa renmen w ditou baby se vrè. Oh! Se pa fo dyaspora sa? Èske ou konprann cheri? Wi se sa m ta renmen tou, paske mwen pa ta renmen mache apye. Dakò baby. Mèsi paske w pase nan mizik la. Sa w panse? Yes boss.